Gwo tansyon nan Lewogàn, moun yo pa rive idantifye kagoule antre nan Unibank Lewogàn nan. Donk yo fè anpil dega, anpil dega mèdam, mèsye. Donk moun yo pa rive idantifye antre nan Unibank Lewogàn nan. Yo fè anpil, anpil, anpil dega. Se yon sitiyasyon donk k ap evolye nan Lewogàn. N ap raple w ke avanyè donk anpil moun te tante mete dife nan Unibank la. Men ayè lendi a donk daprè enfòmasyon ke gen 2 moun ki ta fè kwè ke se 2 moun ki kagoule donk ki antre anndan avèk zam. Donk se sa ke gen 2 moun ki petèt te sou lè lye donk ki ta fè konnen. Donk se yon sitiyasyon donk k ap evolye, donk yo kraze anpil bagay, donk jan ke ou kapab ap konstate nan videyo a. Donk n ap kite w pou ke w kapab swiv donk kòman sa te pase. Jis avan, n ap raple w ke sitiyasyon sa a te kòmanse depi lè ke gouvèneman Ariel Henry a te deside ogmante pri gaz la mèdam mèsye. Donk jan ke nou te di w lan, donk n ap kite ke ou kapab gade videyo a, donk ou kapab swiv pou kò w. Kòman sa ye? N ap gade. E nou wè, nou wè. E konsa sa ye. Anndan Unibank Leyogàn. Nou pa ka di sa se manifestasyon. N ap swiv, n ap gade. E se konsa sa ye. N ap gade anndan Unibank Leyogàn. N ap gade se anndan Unibank. Ok, ok. Ok. Nèg a zam pwofite antre kay moun, al foute moun. Nou pran omwen 7 lajou nou pa konn zòn nan. Sa vle di omwen ti rès la kite lapolis fè l. Dakò, dakò. Manifestasyon nou te ba l tan. Manifestasyon fini. Vòlè ki gen nan vil la. Kounya e sa k gen nan vil la la. Manifestasyon fin pase. Tout nèg laba sa m konn tout nèg nan manifestasyon an. M pa wè youn nan dechoukay la. Non nèg yo ale. Se pa yon dechoukay la non. On bagay sou Unibank tande. On bagay sou yon bank, dechoukay se pèp. Antre kay yon moun, al fiziye a zam mande l ba w kòb. Sa e vòlè. Epi kounya e sa k ap fèt la? W ap wè moun manifestasyon rete antre lakay yo. Kounya ba nou ti chans la. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Vòlè! Endividi ki kagoule, ok, endividi ki kagoule, yo rantre anndan Unibank lan, ok, yo rantre anndan Unibank lan. E mezanmi nou anndan Unibank Leyogàn. Nou gade pou nou wè kòman sa ye. E se Leyogàn nou ye la mezanmi. Anndan Unibank Leyogàn. Kòman sa ye? E n ap gade. E nou wè, nou wè. E konsa sa ye. Anndan Unibank Leyogàn. Nou pa ka di sa se manifestasyon. N ap swiv, n ap gade. E se konsa sa ye. N ap gade anndan Unibank Leyogàn. N ap gade se anndan Unibank.